Alelouya. Nou kontan salye w aprèmidi a. Nan lè sa a, nou antre lakay ou. Nan ribrik espesyal sa ke nou genyen pou mwa janvye a, ki se pwogram dansèyman e devanjelizasyon. Alò, byen antandi, anpil moun konn ap poze nou kesyon, nou pa gen yon lè fiks, men se paske nou pa fè live, men nou jis gen yon ribrik ki fèt an seri de videyo. Dakò? Lesansyèl la nenpòt lè ou jwenn li an, nenpòt lè ou disponib, se al li l, al tande, al gade l sou Facebook. E nou kwè Bondye ap fè gras, w ap jwenn anpil bagay. Nou di Bondye mèsi ankò yon fwa aprèmidi an, ki fè nou gras. Jodi an nou ka la pou n ap pataje ansanm avèk ou. Se pa avèk konesans pa nou, men jan ke nou te di w lan, se toujou la revelasyon. Alò yè nou t ap pale w, nou te antre nan Bib la avèk ou, nan tèm prensipal nou genyen, ki se L'homme où es-tu? Lòm kote ou? Lòm kote ou? E yè nou t ap esplike w kote Bondye te kreye tout bagay, apre sa l te vin kreye lòm. E l te kreye lòm d'une façon spéciale. E sa k fè yè nou te di w, ou se yon èt espesyal pou Bondye. E nou te wè non sèlman e Bondye, nou te ba w 6 remak ki pwouve ke lòm espesyal pou Bondye. E 3 ladan yo nou ta fè yon ti rezime pou ou, sè ke lòm te kreye à l'image de Dieu. Lòm te kreye à l'image de Dieu. E se youn nan pi gwo privilèj lòm te genyen, ou kreye a imaj Kreyatè a. E sa k fè youn nan rezon, ou konn tande y ap poze kesyon, tankou n sonje nan filozofi yo konn ap poze kesyon la raison d'être de l'homme sur terre. Ebyen lòm pa la pou anyen ke pou adore Bondye, paske lòm kreye à l'image de Dieu. Sa vle di kèlkeswa kreyati an, lè l ap gade lòm, fòk li wè se Bondye. E se youn nan rezon Bondye bay lòt privilèj sa a lòm ki se domine. Sa vle di Bondye domine sou tout bagay, epi l bay lòm ki vin an dezyèm pozisyon pou domine sou tout sa k sou tè a. Sa vle di lòm la pou adore Bondye, lòm la pou sèvi Bondye. Ebyen, nou te di w, e ke w te wè Bondye te kreye lòm d'une façon spéciale. Bondye pa t sèlman pale pou l fè lòm, men non sèlman Bondye te rele la Trinite, e Bondye non sèlman l te pale, li poze aksyon, epi l soufle souf de vi l nan lòm. E se sèl lòm ki te jwenn privilèj sa a. Ebyen, mè byeneme, tout sa yo n ap di w lan se nan premye liv nan Labib la, ki se Lajenèz. E Jenèz se premye liv nou jwenn nan Bib lan. Malgre se Egzòd ki te ekri avan, men se Jenèz ki an premye, ki premye liv nan Bib la. E Jenèz an swa, li siyifi kòmansman ou ankò orijin. Dakò? Jenèz, li siyifi kòmansman, e sa k fè an grèk, nan grèk jenèz siyifi orijin, e nan laten oubyen ou ankò nan ebre, jenèz siyifi kòmansman. E sa k fè liv Jenèz lan, li menm li, w ap wè lè w al nan liv sa a, li pale w de orijin mond lan, ki kote mond lan soti. Ou konprann? Pa gen pyès moun sou tè a k ka di men kot mond lan, si l pa al li Jenèz. Konprann? Si l pa al li Jenèz, pa gen moun ki ka di men kote, men orijin mond lan, men kot mond lan te kòmanse. Si l pa li Jenèz. Se nan liv Jenèz lan tou, ou jwenn orijin ras imèn nan, ki kote moun soti. E se nan liv Jenèz lan tou ki pale w de peche, kòman peche fè antre nan lemond. E se liv Jenèz lan tou ki pale w de orijin pwomès ke Bondye genyen pou lemond, pou limanite antyè, se liv Jenèz lan. E se nan liv Jenèz lan tou ki pale w de orijin de la fami. Konprann? Se nan Jenèz la fami pran nesans. Dakò? Donk se liv Jenèz lan. Donk liv Jenèz lan se yon liv ki te ekri pa Moyiz antre ane 440 e 1400 avan Jezikri. Alò pou n fè yon ti rapèl pou ou, nou kwè anpil moun konn sa. E pa bliye lè n pale de dat avan Jezikri, sètadi se konte a rebou, menm jan yo konn di l lekòl, sètadi m ap soti nan pi gran pou m ale nan pi piti, depi yo pale w de Jezi, avan Jezikri. E sa k fè lè yo di w liv lan te ekri 440 e 1400, sètadi 440 lan te vini, e ou konprann, li pi fò ke 1140 lan. Dakò? Sa vle di ou konte soti nan pi gwo pou vini nan pi piti, e lè yo pale w de dat avan Jezikri. Dakò? E, alò, liv sa a, li te ekri pa Moyiz. Men gen anpil moun ki pa konprann. Poukisa Moyiz pral pran nesans nan Egzòd, e poutan, liv Jenèz lan ki la avan, se Moyiz ki te ekri l? Ebyen, pa bliye m te di w Labib se la revelasyon. Sa vle di, sa k te pase yo nan Jenèz yo, se vre Moyiz pa t ko la, men se Bondye menm ki revele Moyiz yo pou l kapab ekri yo. Bondye beni nou. E sa k fè n te di w Bib lan se la revelasyon divin. Dakò? E sa k fè anpil moun panse yo ka annik pran Bib lan epi y ap li l, yo entèprete l tankou yon liv istwa. Men lwen de la, liv lan pa yon liv istwa, Bib lan pa yon liv istwa, men se la revelasyon de Dye. E pou entèprete Labib, fòk ou konekte avèk Bondye. Fòk ou konekte pou kapab entèprete Labib. Bondye beni nou. Ebyen, n ap vanse, menm jan nou te di w lan, nou te ale nan Jenèz avè w, ou te wè ke se lòm ki se yon èt ki vrèman espesyal pou Bondye, paske Bondye te kreye l d'une façon spéciale. Ebyen, lè Bondye fin kreye lòm, ebyen, Bondye pral plase lòm yon kote, ki se dans le jardin d'Eden. Bondye pral plase lòm la. Dakò? Bondye pral plase lòm nan yon jaden ann Edenn. Men anpil fwa moun yo konn di jaden Dedenn. Ou konprann? Men se pa t jaden, jaden an pa t rele jaden Dedenn. Men se te yon jaden ki te ann Edenn. Se kòmsi Edenn nan se te yon vil, epi jaden an te plase ann Edenn. Dakò? Donk se sa Bondye li menm li plase lòm nan yon jaden ann Edenn. Dakò? Lè nou li Jenèz 2, vèsè 28, n ap konprann sa. Si nou ta fè yon ti koudèy, n ap wè, e nan Jenèz 2, vèsè 8 lan, an nou chache l pou n li l, li di, Senyè a, Bondye an plante yon jaden yon kote yo rele Edenn, bò kote solèy leve an, se la li mete nonm nan li te fè a. Sètadi, e pa jaden an ki te rele Edenn, men se Bondye te plase yon jaden ann Edenn. Bondye beni nou. Donk sa vle di Bondye fin kreye lòm epi l plase l nan yon jaden ann Edenn. Dakò? Li plase l nan yon jaden ann Edenn. Ebyen, pandan Bondye fin plase lòm nan jaden an ann Edenn, ebyen, Satan li menm, antanke yon anj dechi, nou gen yon lè pou n pale w de sa, kote Satan se te yon zanj nan syèl la, ke yo te rele Lisifè, li menm ki te konn prepare adorasyon pou Bondye, ebyen, piske ògèy te monte Satan, ebyen, Bondye ta pral choute Satan. Choute Satan paske Satan te ògeye, Satan bezwen monte twòn li pi wo pase Bondye. E se sa k fè, Satan ta pral pran kou sa a, Bondye ta pral choute Satan. Men, lè Satan wè kòmsi tout sa Bondye genyen pou lòm, tout pwojè, ou ankò tout apresyasyon Bondye gen pou lòm, ebyen li pral kreye yon fason pou l gate jwèt lan, pou l gate tout relasyon Bondye te genyen avèk lòm. Paske n ap wè Bondye tèlman e te renmen lòm, n ap wè malgre l fin plase lòm nan jaden an, men l genyen yon amitye ansanm avèk lòm, yon relasyon amikal ansanm avèk lòm. E di tanzantan l vini, l desann vin pale ansanm avèk lòm. E se sa k fè l te plase l nan jaden an, pou l te kapab fòme l, pou l te kapab edike l, pou l te kapab pran swen lòm. Paske pa bliye l te bay lòm otorite pou lòm domine. Donk pou lòm domine an, donk il Bondye te sipoze pran ni, kite l nan jaden Dedenn, yon fason pou l te kapab fòme l e pran swen l, pou l te kapab fòme l, edike l kòman pou l domine. Bondye beni nou. Ebyen, Satan li menm pral fofile kò li. Li pral fofile kò li pou l ka gate sa. Li pral fofile kò l pou l ka gate sa. Ebyen, ki jan? Ki jan l pral fè? Piske lòm te kreye nan yon eta pafè, sa vle di lòm te kreye sanblab ak Bondye, lòm te kreye san tach, lòm te kreye sen. Oke? Paske lòm pa t gen peche anndan l. Ebyen, ki sa k pral pase? Ebyen, Satan pa ka jwenn kote pou l antre nan lòm. Li pa ka jwenn kote pou l antre nan jaden an, li p ap jwenn feblès nan lòm pou l antre nan jaden an. Enben, ki sa k pase? Enben, Satan pral pwofite, piske nan jaden an, Bondye te bay otorizasyon avèk bèt yo tou pou yo antre. Ebyen, Satan pral pwofite de koulèv. E sa k fè Labib di w koulèv, piske koulèv se yon bèt ki rize. Ebyen, Satan pral pwofite koulèv, ebyen, pou l kapab antre nan jaden an. Paske l pa t ka jwenn feblès nan lòm, piske lòm te kreye trè bon, yè nou te di w sa, lòm te kreye a leta pafè, ebyen, li pa t jwenn feblès nan lòm. E li pral pwofite de koulèv lan, piske bèt yo te gen aksè a jaden an tou, li pral pwofite de koulèv lan pou l te kapab antre nan jaden an. E sa k fè ribrik nou pou jodi an, li batize se Veye moun ki gen otorizasyon lakay ou. Veye moun ki gen otorizasyon sou vi w. Veye moun ki gen otorizasyon nan chanm ou. Veye moun ki gen otorizasyon de pwojè w. Se sa nou vle di w nan ribrik nou an, se konsa l batize jodi a. Ebyen, piske e Satan li menm, Satan se yon espri. Pa bliye jan nou sot di w lan, se nan syèl lan l te ye. Ebyen, piske li menm, li wè nan koulèv se yon bèt ki rize, ebyen, li pwofite de koulèv epi li antre nan jaden an. Li pwofite de koulèv, li antre nan jaden an. E se sa k fè n ap di w sa, veye moun, se sa k fè veye moun k ap antre lakay ou. Paske li pa t jwenn feblès lan nan lòm, men piske koulèv te gen aksè a jaden an, ebyen li pwofite l antre nan koulèv pou l te kapab rejwenn lòm, pou l te kapab fè sa l ap fè a, pou l te kapab al lage, alelouya, pou l te kapab al lage viris peche a, ebyen li te pwofite koulèv. Se sa k fè n di w sa, veye moun k ap antre nan vi w, veye moun ki gen otorizasyon lakay ou, paske w pa ka bay nenpòt moun otorizasyon. Veye moun w ap fè zanmi. Veye moun ki ap fè zanmi ak pitit ou. Veye moun pitit ou ap frekante. Paske alèd de moun sa yo, se vre ou menm ou k ap mennen yon vi ki apa, ou k ap mennen yon vi ki senp, yon vi ki fè Bondye plezi, men alèd de moun ou frekante, ebyen l ka Satan ka pwofite epi l gate jwèt la. Gen anpil moun, yon senp rankont yo fè, gate avni yo. Gen moun depi lè yo piti yo te gen bèl avni, yo te gen bèl panse. Men, yon senp frekantasyon yo fè, yon senp zanmi, yon senp mennaj, yon nèg yo rankontre, ebyen l gache avni yo. Li fè yo pa anyen. Li fè yo rate tout vokasyon ke yo te gen. Yon senp rankont. Sa vle di veye rankont w ap fè. Veye rankont w ap fè. Veye moun w ap frekante. Veye moun k ap antre lakay ou. Paske Satan pa t ka jwenn feblès lan nan lòm. Men kisa? Li pwofite de koulèv k ap antre nan jaden an. Ebyen, li antre, espri a antre nan koulèv lan. Epi pou l al lage viris peche an, pou l kapab al atake lòm. Bondye beni nou. E m ap di w sa, e menm jan nan fanmi w fò w konn kiyès w ap bay dwa antre nan koze familyal ou. Han! Moun k ap antre nan chanm kay ou, gen moun ki kite nenpòt moun antre nan chanm yo, kouche sou kabann mari yo, madanm yo. Non! Sa pa dwe fèt. Tankou moun nan sot kote l soti l annik vin kouche sou kabann ou. Non! E sa k fè menm Labib di, le lit conjugal, Labib pale de sa. E di l pa dwe souye. Nenpòt moun pa ka, pa gen, pa dwe gen aksè ak chanm ou. Konprann? Paske moun sa w pa konn ki espri k ap swiv li. Sa vle di sa ka rive, ou menm a madanm ou n ap viv yon vi ki apa, yon vi ki konfòm. Men kounye a, moun sa la, li menm, li ap viv, mennen yon vi adiltè. E moun sa la, piske l ap mennen yon vi adiltè, sètadi l gen yon espri adiltè k ap swiv li. E vwala ke moun sa a, li sot kote l soti, l lage kò l blow sou kabann ou. Ebyen, espri sa k te bezwen devye w, espri sa k te bezwen mete yon zigzani nan fanmi an, ebyen, l tou pwofite, li antre. Li antre, epi l lage, epi l pran plas li sou kabann nan, sou kabann familyal la. Epi sa w tande a la, se gade w gade w espri adiltè ap swiv fanmi an. Se gade w gade w wè mari an tonbe nan adiltè. Se gade w gade w wè madanm nan tonbe nan adiltè. An, e pa fòt li non. Men se espri an ki antre. Piske espri a antre sou moun li jwenn feblès lan, ebyen, li tou pran li, li pran tèt li, li gaye l. Men sa k fè sa? Espri an pa t ka antre non, men se yon moun ou bay aksè, epi ki antre avèk espri sa a, espri adiltè a. E sa k fè menm timoun ou m di w veye moun. Tankou gen timoun ou moun ap rele l madanm ni mari l non, pa bay aksè sa. Paske pandan w wè moun nan ap di sa, espri demonyak lan li menm l ap tou pwofite de sa, epi pou l fè granmoun sa abize timoun sa. Pou l fè granmoun sa fè vyòl sou timoun sa. Pou l fè granmoun sa fè kadejak sou timoun sa. E anpil timoun viktim de sa. E sa k fè, veye moun. E sa nou vin di w nan ribrik jodi a. Veye moun ki gen otorizasyon lakay ou, nan chanm ou, nan fwaye w, veye moun sa yo. Veye moun w ap frekante, veye zanmi w genyen. Paske menm jan m di w lan gen jèn gason ki te gen bèl avni devan yo. Gen jèn fi ki te gen bèl avni devan yo. Men yon senp zanmi, yon senp moun yo frekante. Epi sa w tande a la, lavi yo gache. Yon senp moun yo frekante. E sa k fè, moun w ap zanmi an kiyès li ye? Hein? Moun ou zanmi an kiyès li ye? Paske espri an, pa bliye n di w Satan se yon espri. Se yon espri demonyak. E se okazyon li toujou ap veye. Okazyon. E sa k fè, w ap wè, menm pami lè disip ki ta Jezi, ebyen Satan veye okazyon kòm li wè Jida antanke yon moun ki te renmen lajan, ebyen li pwofite de Jida epi pou l te kapab penetre, pou l te pran Jezi. Konprann? Malgre se misyon Jezi, men fòk sa te fèt. E sa k fè Labib pral di, eskandal lan gen pou l fèt, men malè a moun ki koz eskandal lan. Ebyen, se la nou wè jodi a, nou wè malgre Bondye te konsidere lòm tankou yon èt espesyal, e jouskaprezan Bondye konsidere lòm tankou yon èt espesyal, men nou wè Satan te jwenn espas lan, li antre, li pwofite de koulèv, li antre, epi pou l te kapab vin mete dezinyon nan relasyon sa a antre Bondye a lòm, yon relasyon ki te bon, yon relasyon ki te sere. Bondye beni nou, se sa nou te vin di w maten an, nan lè sa a, se sa nou te vin di w. Veye moun w ap frekante. Veye moun ki gen otorizasyon lakay ou. Veye moun ki gen otorizasyon chanm kay ou. Pa kite nenpòt moun antre nan chanm kay ou. Pa kite nenpòt moun antre bouch nan koze familyal ou. Paske moun sa yo, espri demonyak lan ka pwofite yo, epi yo kraze sa. Veye moun ki gen aksè nan pwojè ou, pwojè ou genyen. Veye moun ki gen aksè nan pwojè ou, nan sa w ap regle. Veye moun sa yo. Paske espri demonyak lan, li kapab pwofite de sa pou l gate sa. Pou l gate sa. Bondye beni nou. Demen si Dye ve n ap kontinye pou nou wè poukisa lè Satan te fin antre, se Èv li te jwenn feblès la nan li. Poukisa se nan Èv li te jwenn feblès lan pou l te kapab antre epi enjekte viris peche an nan lòm. Jodi a, viris peche sa k ap fè pwopaje, k ap pwopaje dan lemond antye. Poukisa se nan Èv? Bondye beni nou, ke gras Bondye kouvri nou. Pa bliye sa pou retni nan ribrik jodi a. Veye, veye moun ki gen otorizasyon lakay ou. Veye moun ki gen otorizasyon chanm kay ou. Veye moun ki gen otorizasyon pou pale ak pitit ou, ak mari ou, ak madanm ou. Veye moun ki gen otorizasyon pou pale nan pwojè ke ou genyen. Veye moun sa yo. Bondye beni nou. Ke gras Bondye kouvri nou. Veye moun w ap frekante. Veye moun ki zanmi w. Veye yo. Ki jan de moun yo ye? Èske Satan p ap jwenn espas nan yo pou antre, pou met zigzani nan vi w? Bondye beni nou. Ke gras Bondye kouvri nou. N a wè demen si Dye ve pou yon lòt ribrik ankò. Bondye beni nou. Gras Bondye kouvri nou.